Entènasyonal. Bouchon Duverger. Maestro Maman, Ti Pouch. Ce sont des références dans la musique haïtienne. Alors, si l'appréciation, Mathieu bravo, groupe Djakout number one, spécialement Pouchon. Bon bagay, merci bien. Ou di mwen pa fè mize, pandan ke se sa mwen konn fè. Ou di ke mwen pa pwodwi, kisa ou vle mwen fè? Ou di mwen pa fè mize, pandan ke se sa mwen konn fè. Ou di ke mwen pa pwodwi. Yeah. One, two. Yeah. Pale ou pale mwen koute, mwen pa fè rezistans. Ou akize m denigre, mwen pa fè vyolans. Bondye kòm mwen pa koupab, se ou pou pwoteje. Sa va mennen l ale. Y akize l san rezon. Sa va mennen l ale. Nan tout lari w ap kritike mwen san rezèv. Menm yon segonn ou pa janm panse a tout sa m fè pou ou. Jodi a w vle tiye m, vle elimine m. Bondye menm lè l koupab, ou te mèt padone. Sa va mennen l ale. Y akize m san rezon. Sa va mennen l ale. Atansyon! Li se le gwoup Disip. Sa k ap pase konsa nan Disip, nou pa konnen. Aha. Ase. Nou di ase, hein? Nou mande padon pou Disip. Atansyon! Alò, aswè a nou an plen è, hein? Nou sou do kay la. Ale, ale nèt. Oh, yo vin tire lakay nou. Oh, oh, oh. Rele nan telefòn bay presyon. Oh, oh, oh. Eh, yo boule machin nou. Oh, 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 oh. Yo vin boule kay nou, boule kay nou. Oh, oh, oh. Ki sa se chante? Nou pa janm pale, nou pa replike, pa revandike, malgre tout abi yo fè nou. Nou pa janm pale, nou pa replike, pa revandike, malgre tout abi yo fè nou. Yo vin tire lakay nou. Oh, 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 oh. Just that. Rele nan telefòn bay presyon. Oh, oh, oh. Tap konpa. Eh, yo boule machin nou. Oh, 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 oh. Yo vin boule kay nou, boule kay nou. Oh, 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 oh. Nou pa janm pale, nou pa replike, pa revandike, malgre tout abi yo fè nou. Nou pa janm pale, nou pa replike, pa revandike, malgre tout abi yo fè nou. Ann pran. Nou mande ase, hein? Nou di ase pou Disip k ap pase yon move moman nan moman. Nan moman yo di m se sèl Gazzman ki rete kòm mizisyen. Ay, atansyon. Men djaz. Eh, eh. Ritmo Show. For all your promo, 615 484 3253. Yeah. We worldwide, international. Hello. Aïe. Woy! Woy! Sexy Joe. Ok, son anlè, anlè nèt, hein. Tout zanmi m. Kote Rolex Bruni. Mèt cho, mèt cho, mèt cho. Sa pare, hein. Pataje. Atansyon. Ou deside fè yon lòt bagay aswè a. Ou gen kapasite pou sa. Aha. Nou anlè sou tèt kay la. Qui dit mieux, hein? Qui dit mieux? Li te mande, pa vin moun deranje, konprann vin avanse, ban nou te chante ansanm, ansanm, Gazzman koulè chante degaje. Ala m di non a la vyolans, Nana ban m yon ti manita. Veye sou nou tanpri souple. Veye, veye, veye. Veye sou nou tanpri souple. Enbesil yo vle tiye nou. Veye sou nou tanpri souple. Veye pou nou veye moun sa yo. Veye sou nou tanpri souple. Gras, gras. Gras pou Gazzman. Gras pou Disip. Oh, mesye. Ban nou te chante ansanm, ansanm. Gazzman koulè chante te lwe. Ala di non, pa fè vyolans, sa pa bon, i pa janm bon. Veye sou nou tanpri souple. Veye, veye, veye. Veye sou nou tanpri souple. Enbesil yo vle tiye nou. Veye sou nou tanpri souple. Papa Bondye, lavi nou nan men w. Veye sou nou tanpri souple. Woy. Tap, konpa. M pa renmen sa top konpa non. Ap gate show a nan men, men m pral retire mizik sa talè. M pa fè pwomosyon pou top konpa la. Atansyon, Julien. Minye Toto. Oles Bruni. Mèt Cho. Nou granmoun, nou fè sa n vle, lè n vle, jan nou vle, hein. Oles! W a di yo se mwen Gucci. Stanley Friko, Family Vision. Welcome, zanmi m. Aswè a nou pral pale anpil, hein. Nou pral fè bon ti rale. Anpil dezòd k ap fèt nan biznis lan. Atansyon. Antouka, de tout fason, ekip sa t ap byen jwe. Tounen, tounen, tounen. Ay. Orijinal. La Disip pral rekòmanse a zewo, en. Alò mizè pou djaz sa. Konpa. Bob Nicolas Junior, nou anlè do kay la. Nou anlè do kay la, kòm ou ka wè. Nou pran lari a pou nou, en. Alò, ti mesye, pataje sa, pataje sa. Voye ti kè, en. Thumbs up. M konnen son pa tèlman bon aswè a, paske m an plen è, en. Atansyon. Te just vle fè l konsa aswè a. E nou gen opsyon, en. Stanley Fricot. Family Vision. Bèl show, bèl ide. Atansyon. Alò, yo fè konnen djaz sa, se djaz ki gen anpil gason dèyè l, en. Gade gason, gade gason, mesye. Sa ki koupab, padone yo tanpri. Sa ki inosan, pwoteje yo souple. Sa ki koupab, padone yo tanpri. Lese m kriye pou Ti Polis, yon ti nèg nwa k sot Petyonvil. Bondye te ba l yon don pou l fè lemonn danse. Men Ti Polis orijinal, se ou ki fè, se ou k defè. Ou ba mizik ki fyète lemonn. Tout moun ansanm, ann nou chante yon sèl polis, yon sèl gita, yon sèl polis orijinal. Yon sèl polis, yon sèl gita, yon sèl polis orijinal. Yeah, yeah, yeah. Se te Gazzman Couleur, Gazzman Couleur avèk ekip li ki se Disip. Disip, nou konnen nan moman sa la k ap pase yon move moman. De la etan n ap salye tout sila yo ki deja branche, èske w konprann? Tuesday night, so we just chilling. Nou anlè do kay la, èske w konprann? Jan Toto di a, anlè, anlè nèt. N ap fè yon ti bagay byen klasik la, byen rapid, avan solèy kouche. Èske w konprann? Paske n deyò a. E depi li gentan fè nwa la anpil, so paske m pa vini a tout limyè, èske w konprann? M gen ase limyè la pou m klere pou moman sa la. So, n ap salye Olès Bruni ki toujou la ansanm avèk nou. Toto, misye nèg sa se mèt cho an Florida. Stanley Fricot, Stanley Fricot. Pa bliye, pa bliye, nou gen pou n nan Florida trè byento, èske w konprann? E nou pral byen fè l avèk ti mesye sa yo nan Florid la. Men avan sa tou, nou kapab rankontre avèk ti mesye sa yo nan lakou Atlanta. Atlanta se lakay mwen tou. Èske w konprann? Se, m gen anpil fanatik bò lòt bò a la, m gen anpil moun k ap tann mwen Atlanta, paske sa fè lontan, en, sa fè lontan m pa monte Atlanta. E Jean Lilith zanmi m, byenvni, byenvni. Se pral yon gran plezi pou m rankontre avèk tout zanmi sa yo Atlanta nan fen, m te ka di fen oktòb, fen oktòb, èske w konprann? Bon, e sa n ta fè la, èske n pral pale de dosye Disip la kounye a la? Nou pa gen anpil bagay pou n di de bagay sa yo, paske nou twouve gen anpil, pa anpil k ap fèt, e se pou granmèsi, paske bagay sa yo repete souvan nan biznis sa a, sitou gon seri de djaz, se sa sèlman yo fè, èske w konprann? E nèg yo pa fè sa yo sipoze fè, pa jere mizisyen jan yo sipoze jere mizisyen, èske w konprann? E se sa k fè bann nan eskandal sa yo toujou ap rive. Men se byen malere, li toujou ap rive nan yon seri de djaz, se prèske se menm djaz yo, èske w konprann? E lè se pa djaz sa, se djaz sa. So, gen kèk tan la, se Disip k ap fè aktyalite, èske w konprann? Zanmi m Gazzman Couleur. E zanmi sa, jan w wè l la la, e li pran pòz bon moun ni, men misye pa tèlman bon moun pase sa, pase sa, misye. Èske w konprann? E se yon nèg ki pran pòz bon moun ni, men se pa nèg ki, èske w konprann? Se pa nèg ki kenbe mo l, èske w konprann? Se sa k ap rive misye la. E sa fè lontan, sa fè lontan misye ap pèdi mizisyen. Aktyèlman la, semblerait-il, tout djaz la vle leve kite misye pou kont li. Ebyen misye gon pwoblèm, gon pwoblèm kèlke pa. Nou tande anpil, e pale anpil, e talè m t ap tande yon konvèsasyon, e pa konvèsasyon non, Ti Kodo, ki se gongis djaz la, se yon nèg m konnen trè trè byen tou. Misye ap fè mizik, misye ap jwe mizik lontan, misye ap jwe gong nan lontan, nan yon pakèt djaz, misye pase nan yon pakèt djaz. E m tande misye ki t ap joure talè a, misye tèlman nève menn, misye ap pale anglè sèlman, misye ap curse out, èske w konprann? Bon, misye pa vle di l egzakteman, men misye konnen egzakteman a ki moun l ap pale. E sa mèt djaz. E daprè sa yo fè m konprann la, gon lòt pi gwo pwoblèm nan Disip, se pwoblèm manadjè, èske w konprann? Yo di manadjè Disip la, se li pi gwo pwoblèm kounye a la. E èske aprè gwo kou sa la Disip pran la, ke l pèdi, mwen konbyen mizisyen la, mezanmi? Èske nou ka ede m? Konbyen mizisyen djaz sa pèdi la nan yon espas de, m te ka di nan yon espas de kèlke semèn? Konbyen yo pèdi la? M kwè yo pèdi basis la ki te yon ti jèn, misye t ap byen jwe, misye kite ale. E zanmi m Marvens, batè a sitou, misye te gen pou l ale deja, misye t ap fè rezistans. Misye te la toujou, m pa konnen si misye toujou la. But pi gwo kou a la, se Kandoudou, gitaris la ke tout moun te ka wè, misye se youn nan moun kòmsi ou te panse aprè Gazzman Couleur se misye ki kontwole djaz la, but misye deside bay vag a jodi a, men m kwè se yè oubyen jodi a. Chandra, Chandra, oh my goodness, how you doing, Chandra? How you doing, girl? It's been a while. You doing okay? Hoping you're doing okay. You know, family's doing okay. Where you at? I know you move out of Nashville, so anyway, glad to see you. Thank you for stopping by. Yeah, so Disip, nou pa konnen kisa k ap pase Disip, mezanmi. Fòk nou priye pou Disip. E nou pa ka rete sou sijè Disip la twòp. Oh, se yè swa. Se yè swa misye bay vag. Kandoudou, yè swa misye deside bay vag. Daprè sa, m t ap tande lòt bagay talè a. Mwen, m tèlman gon seri de bagay ke m pa branche sou yo. Se kòmsi li ta vle fè m konprann ke Kandoudou te vin nève akoz de, bon, move tretman, ou konnen, toune Disip Ayiti, yon pakèt pale anpil, nèg yo ap mal manje, nèg yo ap mal dòmi. Èske w konprann? Nèg yo ap pran imilyasyon pou plat manje. Mesye, men kote bagay sa ap soti, mesye? Kote bagay sa ap prale? Antanke yon djaz ki youn nan top djaz ki gen yon biznis mizik. Èske w konprann? Men gade nan ki eta nèg yo rive, nan yon nivo kòmsi nèg yo ap, manadjè ap joure lòt moun pou plat manje, pou ti plat pitimi. Èske w konprann? Bagay sa yo, man, they don't make any sense, you know what I mean? Lè bagay sa yo rive konsa, li vrèman tris. Men, daprè sa yo fè m konprann, yo fè m konprann ke yo ta pral jwe yon kote. Epi, bon, m pa konnen sa k pase, bis ki t ap pote mizisyen yo deside kite Kandoudou, y ale kite misye. Èske w konprann? Yo pa t ka tann misye. Kounye a misye oblije pou kouri al pran motosiklèt pou l al jwenn djaz la kote l ta pral jwe a. Malerezman pou misye, nan kouri kouri, gen moto tonbe a misye. Misye blese. Èske w konprann? So, bon, depi lè sa a, kounye a misye di, bon, yon bagay konsa, yon djaz konsa, se pa kote pou l ret ladan. Èske w konprann? E kote ka ret tann nèg la. Paske yo konnen ke san Kandoudou, djaz la, bon, m pa ka di l p ap jwe non, men ou pa ka gen yon mizisyen kle konsa, èske w konprann? Yon mizisyen kòmsi, m te kab di se maestro djaz la, men ke yo pa vle di l, but se misye ki kèk tan la ap kenbe antanke maestro. Gazzman pa ka maestro. Èske ou konprann? Gazzman se chante sèlman l konn chante. Gazzman pa jwe okenn enstriman. M pa janm wè kot Gazzman ap graje yon gita. Èske ou konprann? E sèl grenn, se misye avèk Gracia Delva, de nèg sa yo m pa janm wè kote y ap graje yon gita, menn. E se bagay ki grav wi, pou yon nèg chantè, menn, ou pa ka menm graje yon gita, ou pa ka menm kenbe yon akò pou chache yon, ou wè, pou, si w ap konpoze mizik la pou chache yon akò. Se sa k fè pwoblèm nèg sa yo. Yo pa janm ka ekri pyès mizik. Èske ou konprann? Pou ekri mizik, fò w konn akò, fò w ka kenbe yon gita bwat nan men w pou w kapab chache akò, pou w kapab chache melodi. Èske ou konprann? Bon, Gazzman pòdyab, li pa kapab. Alò, ou pa ka di m Kandoudou, ki se swadizan maestro djaz la, pou pete kouri kite li, èske ou konprann? Jiskaske nèg al dèyè, al moute dèyè moto, èske ou konprann? Li tonbe, jenou kraze. Nèg la te ka mouri menm. Pou 60 dola ameriken. E, ameriken oubyen ayisyen? Bagay la sad, bagay la sad. Change your ass. So change, I mean, you know, it's been so long, so I kind of forgot how to pronounce your name. But it's so good to see you. Yeah, so it's just like nèg yo pa respekte moun. Èske ou konprann? Nèg yo pa respekte moun at all. Oh, ou di 60 dola ameriken, Toutou? Ah, men, ou genlè se youn nan nèg ki k ap fè biznis anba tou. Èske e pwomotè ou ye kounye a, Toutou? Paske sèlman yo di m ou gen kontwòl Florida, paske e nan moman sa la, m te konn wè w nan, ou te nan videyo kiyès, ki djaz sa menm? Djapot, èske ou konprann? Gen lè w gen kontwòl bagay yo, ou konn bagay yo pase m, èske ou konprann? Paske mwen menm, biznis sa se yon biznis m te enterese de li yon epòk, men kounye a la, m vrèman pa enterese avèk biznis sa, paske biznis sa, men, li medyòk twòp. E se sa fè m just poze. E bon, menm gen yon seri de bagay ke m pa menm vle antre ladan yo menm, èske ou konprann? Se yon biznis medyòk. Mizisyen medyòk, ou konprann, pwomotè medyòk, laprès menm se pa pale. Alò nou di mizisyen, se pa, nou pa pale de mizisyen ki pa konn jwe non. E tanperaman, èske ou konprann? Gen anpil ladan yo pa tèlman bon pase sa non, pou byen di w. Paske m ap gade la, e non fèt Amonik. Amonik ki t ap, ki te, ki kote sa menm? E te gen Amonik, e Kay, epi Wid. Genlè Maestro Nicky al lage kibòd la nan men yon nèg. Toto verifye sa mwen. Èske ki nèg sa te lage, e lè Nicky bay misye kibòd la, misye pa fouti jwenn kote mizik la ye a. Misye t ap kòche zòrèy moun. Yo di m se T-West. Èske se T-West li te ye? Si se ta T-West, se bagay sa grav. Èske ou konprann? Si se ta T-West ki ta fè bagay sa nan Amonik, li t ap vrèman grav. De tout fason, n ap kontinye avèk emisyon an. De tanzantan, n ap fè yon pale de sijè Disip la, paske bagay sa tris. Epi, nou t ap tande yon plenyen tou nan Atlanta, Atlanta, nan afè, nan bal Zafèm nan. E nou gen yon gwo jounalis, zanmi pa nou, ke n konnen trè trè byen, ki se Chener Nerette. Yo di m nèg Zafèm yo maltrete misye. Èske ou konprann? Genlè misye te ta pral eseye kouvri oubyen fè repòtaj. E misye menm al peye lajan l pou l antre, èske ou konprann? Li peye VIP pou 6 nèg. E moun ki t ap vin ede l. So, but misye antre andan, yo di misye pa, nèg yo menm ba misye kou. Nèg pwomotè sa yo, nèg ayisyen sa yo, devan 50 dola, yo pa jwèt non. Yo pran pòz yo byen avè w. Kan yo, ou konn sa m renmen nèg sa yo? Kan yo gen bal, èske ou konprann? Kan yo gen bal, y ap voye telefòn, y ap rele w, y ap voye tèks ba w. Yo pran pòz yo nice. Èske ou konprann? Yo pran pòz, you know, if, we want you to come, so we're gonna take care of you, you know what I mean? Èske ou konprann? Se pa mande w ap mande nèg la non, w ap vini, men ou gon respè ke ou ta genyen, ou ta renmen genyen. Men nèg yo, depi w fin ba yo lajan, depi w rive nan pòt bal la, yo kòmanse fè kòmsi yo pa konnen w. Èske ou konprann? Yo fè kòmsi yo pa konnen w. Ah, mesye, nèg yo mechan. Nèg yo se lajan yo bezwen sèlman, hein. E la montre w ke Ayisyen pa konn fè biznis. Yo pa konn sa yo rele customer service. Mwen m sansib pou sa anpil. M ap peye w, m ap ba w lajan m. Lè m rive fò m jwenn sèvis. Fò m jwenn yon kè kontan, hein. Pa montre m se lajan w te bezwen nan men m sèlman. M ap depanse tout sa k nan pòch mwen. Men I gotta have a good services. I gotta have some good services, okay? Show me some respect. Ayisyen pa gen sa lan li menm. Avè m p ap ba yo lajan ankò, menm bal nan bal ankò. Sa yo ranse twòp. Atansyon! 615-484-3253 for all your promotion. Small business, big business, it doesn't matter. Let's talk business. Atansyon. E gwoup Klass, Jazz Wilcy, Toto. Kote Jedin, hein? Jedin Creole Restaurant. Atansyon, ti mesye, rive nan Florid la, hein? Kapèt wouj. Ahan. Zanmi m Gaby Charles. N ap di w byenvni, hein. Kòm ou ka wè, we are an plennè right now. El Syria Skipper. El Syria. Thank you for stopping by. How you doing? How's everything in Mississippi? Are you Jean Louis? Welcome. Attention. Uh-huh. Men people, wi. Alò, nan moman sa, se yon kesyon de flip mo, hein. CTL Syria, how's you doing? How's you doing? How you doing? Are you in Nashville or you still in Mississippi, right? Say hi to the family for me. Uh-huh. la, yo di m gen anpil mizisyen k ap eseye kite, en. Paske gen lòt djaz k ap fèt nan moman. Gen nouvo djaz, nouvo san, en. Nèg yo di yo pa ka rete kanpe bò kot granmoun ankò, en. Y a pral kote lajenès la ye, en. Il faut noter le projet de Senders, Senders Ancien Harmonik, hein. C'est pour bientôt, hein. Yo di misye ap gen Kalovia avèk li, hein. Ansyen Carimi. Pwojè sa ka bèl. Atansyon. Ti Bob Junior Nicolas. Afè pa m, nèg Thomasik. Move, move. Gaby Charles. N ap travay sou emisyon ou te mande m nan, ok? Old school. Ansyen bagay. Atansyon. Ou konnen dwa dotè a se yon pwoblèm li ye, en. Ou pa ka jwe mizik nèg yo konsa, konsa. Alò, ban m di yon bagay trè rapid la, pandan l vin nan tèt mwen la. E afè dwa dotè sa, mesye yo met sou bagay, sou afè mizik yo, se yon bon bagay li ye pou nèg yo fè lajan. E, men, gon lòt pwoblèm nan bagay sa, e, nèg yo bloke tout mizik kote ke ou menm ki te kapab ede mizik la, èske w konprann, pwomote, ede mizik la fè chemen l, ou vin pa kapab paske nèg yo, imedyatman ke w pran mizik nèg la ou jwe l, èske w konprann, nèg la gentan panse ke se lajan w bezwen fè avèk li, li gentan swa bloke w oubyen li fè Facebook bloke w oubyen li fè YouTube bloke w. Pa lontan la, mwen sou YouTube, lè Zafèm fèk soti, ti videyo ap lage la, sa m pran m lage sou Osval TV sou YouTube. Bon, genlè, m pa konnen nèg ki te vrèman poste videyo a, somebody, I don't know. M pa kwè se Dener Ceide oubyen, alò nèg yo gen vizyon sa, se pwoblèm sa k fè nèg yo ale moun filme yo, èske w konprann? So nèg la gentan al repòte mwen, èske w konprann? Kounye a YouTube gentan lage m nan pwoblèm, YouTube gentan panse menm kòmsi pou l fèmen paj mwen. Pou ki rezon? Se jis, èske w konprann? Mwen, se pa lajan m te bezwen fè avèk ti videyo Zafèm nan. Pa benyen ti bagay sa yo. Mwen m di nèg yo sa. Sa m ap fè a la, se jis pou m pran plezi m, pou m relax, pou m chill. I don't need, you know, one, ti bagay, kòmsi nèg yo vin fè bagay la kòmsi kounye a la ou pa ka pwomote yo. Gon pakèt albòm deyò a la. Hein? Toto ede m non. Wilzy, gon pakèt albòm deyò a la, yo di m Wid sòti. E dènye la gen Roody Roodboy, m t al eseye pran mizik misye pou m te fè yon bagay avèk li. Menm kote a, gade, tout imaj gentan retire, imaj gentan efase. Èske w konprann? La nèg yo fè mizik yo, kounye a la genlè se nèg yo ankò k ap tande mizik yo nan chanm kay yo. Paske lontan se pa konsa bagay la te ye, mizik te konn pwomote atravè radyo, èske w konprann? Bon, kounye a la nèg yo vin santi ke yo bay twòp, èske w konprann, woulib nan afè nèg k ap pwomote, nèg k ap fè videyo. Gen anpil nèg ki fè lajan nan bagay sa vrèman, gen anpil. E m panse se nèg sa yo ki vin koz tout bagay sa. But de tout fason, gen anpil, anpil atis, anpil gwoup, whatever sa yo ye a, y ap soufri. Èske w konprann? Y ap soufri paske pwojè yo, yo sòti se vre, men pwojè yo pa gen anpil moun ki pale de yo paske yo pa kapab vrèman. Si w pa gen yon lyen avèk moun nan, èske w konprann, pou l ba w sa yo te ka rele w yon lese pase pou w kapab jwe mizik li. E si m ta pran, se sa k fè, wè tout mizik sa yo m ap jwe la, e pa mizik live sa m te ka jwe. M pa ta renmen ap jwe mizik long sa yo, paske m deja pa renmen bagay konsa. Kounye a oblije se sa yo sèlman yo ba w chans. Èske ou konprann? Videyo bagay long sa yo, se sa sèlman yo ba w chans pou kapab fè show avèk li. Malgre sa, gen ladan yo, ou fin fè show a, apre sa yo vin di w wi, gen tèl mizik, videyo la pa ka jwe nan tèl peyi, tèl kote, paske gon mizik ou te jwe la, ki sesi, ki sela. Èske ou konprann? Nèg yo vrèman konplike bagay la. E sa fè, gen anpil ladan yo la, m pa kache pale w, y ap travay an ven. Ou konprann? Y ap fè albòm pou yo chante mizik, pou yo tande nan salon yo avèk madanm yo, pitit yo. Dickinson Medelis, welcome. Fòk nou fini pwojè Vag Lanmè a pou m ka gen mizik pou pwomote, hein. Lè sa n ap gen mizik pa nou, hein. N ap fè show avèk mizik pa nou. Nou pa bezwen enkyete nou de mesye sa yo. Atansyon! Toto. Johnny Deisme. Deisme, n ap salye w. Fè selfie, chérie, fè selfie. You look too good for the whole world. KPS, se pa tan k ap kriye. Se sousi k ap kontre. Nan moman sa la, e kout dan k ap mete, hein. Anpil nèg ap mòde nèg. Oh, mesye. Hello chérie, apòte-tu, gad on dezòd. N ap di tout moun pataje, pataje, hein. Pa bliye subscribe. Hello chérie, apòte-tu. Nan moman sa la, se sa ou ka fè pou nou, hein, pou ede nou. Pataje sa. N ap fè lòt bagay deyò a. An plen è. La famille Boni, Jojo Boni, Wowo Boni, Willy Boni. Pa bliye show sa li pa tounen va. Hold up Critic, La Guerre, Cassita Castin, hein? 615 285 94. Show sa osi pa tounen va Nash Favona Limo Services, Mamen Augustin Julien. Pa bliye DJ Gucci, we open for business. Still, music is an experience. 615 484 32 53 for all your promo. Small business, big business, doesn't matter. Find a way to make it right. Alò, se te Klass, hein, se te Klass. Djaz sa, malgre tout pale anpil, djaz sa rete youn nan djaz ki pi bizi nan biznis lan. E nèg yo fè tout sa ki posib pou yo te ka downgrade djaz sa avèk l'arrivée de Zafem, men malerezman, nèg yo kwè nan travay, èske w konprann? Nèg yo kwè nan travay. Gen gwo elikoptè k ap pase sou tèt mwen la, mesye. Fò nou konnen, si n tande ti bri, se sou do kay la m ye, anlè nèt, èske w konprann? Balkoni, deyò, èske w konprann? Tout ti bagay, avyon, tren, tout bagay sa ap pase dèyè do m la, èske w konprann? N ap fè yon lòt bagay aswè a. De tout fason, jan n t ap di, Klass, Klass, malgre tou, avèk 3 mizik nèg yo te sòti avan la sòti de Zafem, e nou panse ke mizik sa yo, gen moun ki te ba yo tout konotasyon, èske w konprann? But mizik yo te fè sa nèg yo sipoze yo te sòti yo pou te fè a. Se sa m panse. E jiska prezan m wè kòman menm dans sa, e dans ki rele EEA ap toujou ap kontinye, èske w konprann? E malgre sa, m panse ke Klass se youn nan djaz ki bouk, ki plis, m te ka di plis, gen plis gig, èske w konprann? Malgre nou konnen ke nan moman sa la, se yon kesyon de Zafèm. Mwen menm, bagay Zafèm nan, mesye, mwen m poko fin konprann li. M poko fin konprann li. Rezon fè m poko fin konprann li, se ke Zafèm gon bèl albòm, se vre. Zafèm gon bèl albòm, se vre, men menm nan, m ap gade djaz la k ap jwe. Paske gon bagay ki t ap pase la, yo t ap di wi, nou poko jwenn yon bon odyo pou nou tande djaz la k ap jwe, èske w konprann, nou poko ka jije. Men aktyèlman la, m poko konprann, m poko konprann, m tande kèk, kèlkeswa odyo k pral vini an, jan djaz la ap jwe a, se konsa l ap kontinye jwe. Èske w konprann? Gen moun ki ta fè w konprann ke Dener Ceide poko fin dakò oubyen renmen jan djaz la ap sonnen, se sa fè l pa vle moun vin filme l. Mèt la, si w pa renmen jan djaz la ap sonnen an, se kanpe, al repete. Ou pa kab jwe pou tout lajan sa a, èske w konprann, w ap ba moun, w ap ba moun, èske w konprann, bagay yo pa ta sipoze tande. E djaz la gen bèl albòm, se vre, youn nan meyè albòm, bèl albòm, ou konprann, tout mizik yo se hit, tout moun ap chante yo, men prestasyon djaz sa a, mwen m poko konn kilè m pral wè l, paske m pa konprann, m pa konprann, mwen nèg yo, chak jou, ou konprann, chak prestasyon nèg yo vin an yon nouvo outfit. Se chanje rad 3 fwa pa, 3 fwa nan mitan show a, ou konprann? Se byen, sa yo se show business yo ye. Dènyèman la m ap gade Reginald avèk Dener, nèg yo sou talon kikit, ou konprann? Nèg yo prèske pa menm ka mache menm. Ba afwo, gwo afwo nan tèt nèg yo. Èske w konprann? Nèg yo ap eseye fè bagay la nan yon stil international, but I like that, but in the same time, fò nèg yo konprann ke kominote ayisyèn nan gon lòt fason fonksyone, èske w konprann? Li gon lè l pral rive, m panse ke moun pral kòmanse fatige avèk Zafèm, si se konsa nèg ap kontinye avèk mouvman, pwograme djaz la, epi, èske w konprann, byen chè, epi lè moun ale, mwen menm, franchman, si pou kounye a la, m poko nan Zafèm. Bob, men de tout fason, nèg yo, se biznis yo. Princesse de Sophia, n ap salye w, byenvni. Nou panse ke w te pase yon bon wikenn, paske w t ap fete. Jiska prezan la, n ap ka toujou di w bòn fèt, paske fèt la poko fini, toutotan ou anvi, sa vle di w ap fete toujou. De tout fason, nou byen kontan ke w la ansanm avèk nou. Yeah, so Zafèm okipe tèt makèt la, sa n te ka di kòm djaz ki fèk vini avèk yon albòm ki vrèman ap bat moun. But mwen menm, pou pèfòmans playing djaz la, so m poko fin konprann sa k ap pase a, èske w konprann? Gita Dener Ceide la, m pa konprann, misye gon son li itilize nan gita a. E se sèl son sa m tande nan tout mizik yo nèt, èske w konprann? Sa vin yon ti jan fè m santi bagay la monotòn, èske w konprann? Fò nèg yo chanje estrateji. But, jan m t ap di la, Klass, malgre sa, Klass toujou rete youn nan djaz ki, ou konprann, they stay busy. Stay busy, nèg yo toujou jwe prèske 2 a 3 fwa nan chak weekend, nèg yo toujou gen anpil bèl gig, nèg yo toujou ap kontinye fè zafè, menm ke yo pa gen albòm, èske w konprann, men 3 mizik yo te sòti a, plizoumwen kapab ede nèg yo. Sa Nu Look li menm, kisa Nu Look ap regle? Nu Look te sòti a Mea Culpa, èske w konprann? Albòm te sipoze sòti, but maestro a di l poko ka fè sa, paske genlè maestro a oblije tounen nan estidyo al remanyen bagay yo, paske l sispèk ke Mea Culpa ki te sòti, ki te sipoze, èske w konprann, fè yon chemen pou albòm nan, genlè Mea Culpa pa fè egzakteman sa maestro a te swete ke l fè a. But, pou nou tounen sou Disip, Disip, mezanmi, kòm se pa yon djaz ki te pwograme tou, nou pa konnen next time n ap wè Disip, avèk ki mizisyen nou pral wè l. Aktyèlman la, Disip sou sa m te ka rele jansiv, yo pèdi prèske 3 a 4 mizisyen. E m panse ke tout mizisyen sa ap kite Disip la, non sèlman yo kite pou move tretman, men nèg yo, yo gentan gen lòt pwojè k ap tann yo. Èske w konprann? Paske gen lòt djaz k ap fèt nan moman an la, espesyalman djaz Senders la, nèg yo ap achte mizisyen la, nèg yo ap chache mizisyen, e se yon pwojè m panse k ap gen anpil avni akoz de talan ki pral gen nan mouvman sa a. Paske ou gen Senders ki se yon talan konfime, epi yo di m ke Kalovie, yon lòt talan konfime ankò, k ap fè pati de pwojè sa a. So, nou pral gen yon lòt, nou te kab di yon lòt stil Carimi k ap pral vini la. So, sa fè tout anpil mizisyen la ap, èske w konprann, nèg yo, gon seri de kote nèg yo pa vle kanpe ankò menm, èske w konprann, nèg yo wè se tan y ap pèdi, èske w konprann, y ap bat zèl yo pou le moman, jiskaske pou yo kapab stay available, so lè yo rele yo pou yo ka ale. Nèg yo pa egare. Ki fè kite peyi mwen, di mwen vye frè m kòman li ye. Ou menm ki fèk kite lakay. Alò yo di m, nan moman sa la Ayiti, se yon kesyon de kanal, kanal p ap kanpe. Fò kanal la fin fouye. Ki te fè mal a li, aux yeux de l'étranger, ki te fè yo rele. On enchaîne très rapidement avec le System Band. Di mwen non. Back in the days music, hein. Moun lakay yo ye. Disna Doubé, hein, le regretté mémoire. Lakay, let's go. Syèl la toujou sonm, lanmè chanje koulè, se tris pou rakonte. Se mwa fè tout tan, latè toujou sèch, li pa ka pwodui, ou menm mwen imajine. Ou menm ki fèk kite peyi mwen, di mwen vye frè m kòman li ye. Ou menm ki fèk vin isi, nostalji pral kraze kè w. Oblije kite. Milan, n ap salye w, n ap di w byenvni. Ou vin viv nan lanfè ki pral ba w imilyasyon, desepsyon kon manje ki pral tiye tout santiman. Alò, jan m te di nou an, li kòmanse fè nwa sou tèt kay la. Di mwen non, kòman moun lakay yo ye? Nou p ap rete twòp, pou fredi pa bat nou, pou n pa gripe, hein. Nou p ap rete deyò a twòp. Paske nou anlè trè wo la nan moman an. Nou pa ta renmen gripe, hein. Fò n al travay demen si Dye ve. Alo ti frè, how are you? Pays de rêve. si se vre. Peyi de rèv, peyi lanmou, peyi pa nou. Peyi de rèv, peyi lanmou, peyi pa nou. Alo Dadou. Se kritik ou tande. System Band, Lakay se lakay. Ankouraje. Sou album Tèt Kabrit la. Se lakay. Sèl kote ke pou n ale. System Band live 2003, hein. Back in the days music. Tèt Kabrit la, hein. Album Tèt Kabrit. Se te yon bèl album, hein. Peyi de rèv, peyi lanmou, peyi pa nou. Easy, easy, easy. N ap salye tout moun ki anba live la. N ap di nou pataje avèk zanmi, fanmi, hein. Se Thomas Sekio, hein. Ankò yon fwa, n ap di tout moun mèsi, hein. Paske nou toujou la avèk mwen. Gérald. Ti bagay byen sexy n t ap fè aswè a la. Deyò, an plen è, sou tèt do kay la. Se sèl nou ka fè sa. Nou gon mobil, nou mobil, nou ka deplase kote n vle, hein. Kote n ta renmen fè show a. Next time, se nan lari a m pral, nan kafou anba la, n ap wè m, ok? N ap wè m nan kafou a next time. Oh, mesye. Hello, Mandido. Easy, tele, easy. Ah wi, tonton, nou gen zèl. Nou pa gen pwoblèm pyès. Nou ka fè show a kote n vle. Ou pral wè sa Atlanta, cheri, hein. Nan mwa d'oktòb la la, hein. Pitit Thomas ki pral fete nan Atlanta, cheri. Nou pral parèt avèk show sa, n ap blayi latè a. Avan de ti Deli François. Peyi a se pou nou li ye, lakay pou nou ale, lakay pou nou retounen, lakay pou nou ale. Peyi a se pou nou li ye, yon peyi ki si bèl, rele l pèl Lèzantiy. Pwòp pitit li ap maltrete l, tout sa ki bon fin ale. Ayiti Toma, peyi n pa sa manke. Alò, n ap fè show sa yon ti jan kout aswè a. Chanje lè yo vizite l, yo pa janm gen anvi kite l. Ay, fredi konsa bat mwen anlè a. Fredi a konsa bat mwen nan do, hein. M pral antre. Se dènye mizik sa n ap jwe, hein. Pou n ale. Atansyon. Show sa patwone pa Hold Up Credit, holdupcredit.com. Gracita Castin, 615 86 94. Rele kounye a pou fikse kredi, hein. Lakay pou nou retounen, lakay. Peyi a se pou nou li ye, yon peyi ki si bèl. Rele l Lèzantiy. Pwòp pitit li maltrete l. Oh, mesye. Tout sa ki bon fin ale. Ayiti, Toma, peyi. E nou menm ankò k ap fin a peyi a, nou pa konn sa. Sonje lè yo vizite l, yo pa janm te anvi kite l. Pou n ale. Peyi a se pou nou li ye. Lakay pou nou ale. Show sa li patwone osi pa Nash Favona Limo Services. My man Julien Augustin. You're looking for Lakay pou nou ale. Lakay pou nou retounen lakay. A nice limo, hein, to drive you around with a professional driver. Peyi a se pou nou li ye. He's the man right here. He's the man right here. Uh-huh. Anwo nan lesyèl, gen yon jou sa va chanje. Anwo nan lesyèl, gen yon jou sa va chanje. Lè jou sa va rive, ti peyi nou va mache. Lè jou N ap salye zanmi nou Julien Augustin ki fèk monte la. Lakay va chanje. Anwo nan Executive Director of sa va chanje. Nash Favona Limo Services. Julien Augustin, afè pa nou. Welcome, zanmi m. Lè jou sa va rive. Nou pral fèmen la. Ti peyi nou va mache. Lè jou sa va rive la, lakay va chanje. Ou menm ki fèk kite peyi mwen, kijan w wè l? Kijan w wè l? Ou menm ki fèk kite lakay mwen, kijan w wè l? Kijan w wè l? Ou menm ki fèk kite peyi mwen, kijan w wè l? Kijan w wè l? Ou menm ki fèk kite peyi m, kijan w wè l? Kijan w wè l? Èske l toujou bèl? Kijan w wè l? Èske syèl li toujou ble? Kijan w wè l? Èske solèy leve? Kijan w wè l? Èske lapli tonbe? Kijan w wè l? Èske timoun y al lekòl? Kijan w wè l? Èske pitanm y ap plante? Kijan w wè l? Pou fè manje pouse? Kijan w wè l? Di mwen non. Kijan w wè l? Ta renmen konnen. Kijan w wè l? Di mwen non. Kijan w wè l? Di mwen non. Kijan w wè l? Di mwen non. Kijan w wè l? Èske l toujou bèl? Èske syèl li toujou ble? Kijan w wè l? Èske lapli tonbe? Kijan w wè l? Èske pitanm y ap plante? Kijan w wè l? Pou fè manje pouse? Kijan w wè l? Alò, e sèl nou k ka fè show sa yo konsa, hein? Di mwen. Mache, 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 mache. Hey! Oh! E sèl nou menm ki konsa. Konpa. Jan nou di, Tuesday, hein? Tuesday night, we just chilling out. Nou just deyò a. Anlè tèt kay la. Nou pa ka bliye sponsor nou yo ki se Nice Favona Limo Services. Zanmi nou Julien Augustin. Èske w alèz? Mwen panse se youn nan limo services nan Nashville ki gen yon pi bèl fleet, hein. E gen pi bèl chofè tou, chofè santi bon. Byen abiye. Aha. Here's the barcode right there. Go ahead and scan that one right now to schedule your next pick up, airport, or hotel to the airport, hotel to downtown. It doesn't matter. Uh-huh. We can forget about our girl, Gracita Castin, with Roll Up Credit. If you have a bad credit, you want to get it fixed, call Gracita Castin right now, 615 285 94. Atansyon. We still open for more business. Rele nou nan 615 484 32 53 for all your promotions. Small business, big business, doesn't matter. We're here to help. We're here to help. Let's go. Nashville, wake up. Yeah, so, se te System Band avèk Lakay. Nou panse ke n ap tou fèmen show a la, aswè a la konsa, paske pa bliye se an plennè nou ye, nou deyò. Èske w konprann? E nou kòmanse santi pye nou frèt, ti do nou an, van ap vante nan do, nou pa vle malad. Fòk nou antre. De tout fason, nou pa t sipoze fè yon pakèt tan aswè a la anyway, so se jis nou t ap chill, relax, èske w konprann? We were doing something different. Anpil bagay k ap pase dèyè do m nan la, èske w konprann, m ap swivi. De tout fason, n ap salye tout moun ki te branche la. Julie Augustin, zanmi m, se te yon plezi. Toto, next time, next stop is Florida. Lakay Jaden Creole, se la nou pral manje. Di Jaden, so, lè nou rive, se tapi wouj, èske w konprann, depi deyò a. Woule tapi. M pa konn si se ou k ap woule l, e Toto, m pa konnen si Jaden gen moun pou sa, but VIP rete VIP. E fò nou trete m antanke VIP, paske se yon VIP ke m ye. Olès Bruni zanmi m, n ap wè antre, ban m wè, se Florida oubyen Atlanta. E pa bliye nou gon gwo fèt k ap fèt Atlanta. E se Pitit Tomasik, nou pral live nan fèt sa. Stanley Fricot, zanmi m, kontinye avèk show a. Family Vision, right? Family Vision, so, m panse ke ou gen anpil bèl sijè ke w ap fè pase nan show la. E kenbe la zanmi m. Jean Lilith, Jean Lilith zanmi m, ki pa janm pa branche avèk nou. E m panse mesye sa se Sendomeng. Chandra, my friend, we were so glad to see you. I hope to see you sometimes. Where else, where else, where else, where else, where else? Like, kiyès ki la? Gaby Charles, zanmi m, Boston. N ap desann Boston trè byento ankò. N ap al fè yon lòt bagay. Titi, Titi LCA, so thank you for watching. Thank you for being here to support our show. Ayoud, n ap di w yon gran mèsi. Nick, Nick Medelis, fò n fini pwojè a. E nou bezwen 20 000 dola ameriken pou n fini pwojè sa a. E gon zanmi ki di nou, ki deja pwopoze nou pou l ban nou 1000 dola. Nou manke 19 000, e pa vre? 19 000. Princess D. Sofia, afè pa nou, se te yon plezi. Miland, mezanmi, moun sa pa janm lage m, pa janm kite show a, yo pa janm kite m la pou kont mwen nan show a. Se yon gran plezi. E jan m di nou an, se yon quick promo video ke m t ap fè, yon quick promo show, jis pou n te kapab sipòte biznis yo la nan Nashville, ki se premyèman nou gen Roll Up Credit. So you can go to rollupcredit.com to find out, you know, all the services they offer. It's a lot of them, so I don't know if you can read this. Avèk kredi ou, sa se an kreyòl. But I can't really read this. So I don't have my glasses with me. You know, I'm getting old. But yeah, so if you wanna, if you get messed up, you know, with whatever, you know, in your credit, so you wanted to get it fixed, call my girl, Gracita Castin, 615-285-8014. So she can actually help you, you know, get your credit back, you know, in track. So, and then we have Nash Favona Limo Services, my man Julien Augustin, se youn nan limo chofè, se youn nan limo services, alò, gen anpil limo services nan Nashville, èske w konprann, jan m te di a, Nashville se yon kote gen anpil celebrity ki vini, èske w konprann, anpil moun ki gen lajan, èske w konprann, vin pran plezi yo, vini pou, jis pou yon weekend, pou kèlke jou, oubyen pou yon show, kèlkeswa. But gen anpil limo services nan vil sa, but my man Julien Augustin, he got the best one. So, Nash 509. So, you know, I like that. I like that name, you know, Nash 509. You know what I mean? Nash is for Nashville, and then 509 is for You know, for our area code, 509. Nou deja konn sa l ye, se Ayiti, right? I like that. That's a good combination, zanmi m. I like that combination, so you put it together. So, Nash 509, Limo Services, call my man, Junior Augustin, to reserve your next ride. Look at what they have in the fleet. New Yukon, new Cadillac, you know what I mean? And if you got a bigger party, and they got bigger size for you, you know? So call him right now or just go to their website so you can actually reserve your next ride coming to Nashville. E lè la, n ap di Florida, e yon gran mèsi tou, e Jedin Restaurant, Jedin Creole Restaurant ki pral sipoze our next sponsor. Èske w konprann? E n ap tann, n ap tann. Marie Sus, Jolikè, Jolikè, afè pa nou, nou fèk pa. N ap salye w. N ap salye w, se yon gran plezi pou nou wè w la. Rika Alcante, Rika Alcante, depi Montréal. E nou panse Montréal te efase nan map la. Gen kèk jou la nou pa wè okenn fanmi, zanmi nan Montréal, èske w konprann, moute anba show a. E Rika! Ricky, Ricky. Pretty Ricky. Hey, good to see you, man. Alò, se sa mwen renmen avèk show sa, se à la dernière minute, èske w konprann, lè m pral fèmen, se lè sa, tout fanatik yo, tout moun y ap monte, vin anvayi m. Men malerezman, m pa ka ret ankò, fòk m ale. Swa se m pa, se deyò m ye la, sou do kay la, èske w konprann? E kòmanse fè nwa. Epi bon, se jis madi, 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 èske w konprann, fò m al travay demen. E la, etan n ap di tout moun yon gran mèsi, yon gran mèsi, se te yon gran plezi. Bon, nou fè m pa vle ale, wi la. Sony, Sony zanmi, Sony zanmi fèk monte la. Nèg yo fè m pa vle ale, non mesye. Nèg yo fè m pa vle ale. Atansyon. Desten gon ti sekrè. Pou chak moun sou latè. Lanmou pouse nan kè. Pa fè l pase mizè. Alò, ou konnen fò m bay zanmi sa ki fèk vin nan Ochan, hein. Zanmi m Sony, Julien Augustin, hein. Konsyans mwen klè. Anything you want, you got it. Chante. Anything you need. Marie Sassoon. Fò n ta bon Ochan avan n ale, hein. Anything at all, you got it. Marie Sassoon, kòman sa ye, hein, nan week-end nan avèk Pwofèt Vak Lavi, nou pa tande anyen, nou pa gen okenn feedback. Kòman sa te ye? Swete ke pwofèt la te byen pase nan Nashville, hein. Atansyon. Ou fè mwen depale. Pral kite kè m sote. Doudou vini tande. Doudou, yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Vrèman, vrèman, n ap jwe dènye mizik sa, jis pou n ba yon dènye ochan a sila ki fèk rive, hein. Atansyon. JP, bon pase. Ayiti cheri, m sonje w. Sa nou ka wè sou tèt kalamye, hein. Hein, fredi konsa ba mwen, ma short sou mwen la. Pye atè. M pa vle pran fredi, fò m antre. Atansyon. E sèl Flip mwen ka fè l konsa. Yes, sir. Konpa. Tini Saint-Louis chéri. Reko pa fin alèz non. Reziye m. Body and Soul. Youn nan klasik, youn nan meyè hit ke Maestro Richie pa janm ekri, hein. Atansyon. Aha. fè pa w. Easy, konpa, ras. Ouh la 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 la. Obsess. Se Papi dans les œuvres. Alò, for all your promo, for all your promotion about your business. Men nimewo a sou ekran la, 615 484 32 53. Castel Jean-François. Rele nou, hein. We just wanted to help out. Atansyon. Ritmo Show. Pataje, pataje. Konpa, konpa. Ay, sa m renmen Pipo. Pipo gon seri de dans koulèv laba, hein. Vwala de koulèv k ap danse, mesye. Atansyon. Ti Papi gon pakèt kòd l ap grate nan men solo yo. Fò misye sispann bagay sa. Ricky Prophète. Ricky Prophète, zanmi m. Thank you for stopping by. Ti Papi, rekòmanse, rekòmanse. Ti Papi twò fò nan monitor a. Ti Papi fè w desann yon ti gason. Oh, mesye. Alò nou fè sa n vle lè n vle, hein. Lè n vle n ret nan studio. Lè n vle n pran lari a. Hein, lè n vle n monte sou do kay la. Atansyon. Ritmo. Konpa. Men konpa. Hello, Abdel. One, two, one, two, come on. Baby, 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 da. Malgré la présence des affaires, man, djaz sa rete youn nan djaz ki pi busy nan makèt la. Yo dwa pa menm, yo dwa pa jwe pou menm lajan ke Zafèm ap jwe. Men nèg sa ap jwe pi byen ke Zafèm, hein. Atansyon, mesye. Èske w vle m, cheri? Si w vle m pa fè n soufri, èske w vle m sitou pran men lanmou? Èske w vle m? Cheri, si w vle m pa fè n soufri, èske w vle m dodo? Atansyon, mezanmi, nou oblije ale. Nou oblije ale. N ap di Ricky Prophète, c'était un plaisir. E ou rive nan fen show a, m oblije ale. M te oblije ale deja. Sony zanmi m, ou konnen, se yon sèl la k genyen. E mwen l ye, èske w konprann? E mwen l ye nan moman an. Èske w konprann? E nou gen yon fason nou fè bagay yo. Nou eseye fè bagay yo diferan de ti mesye yo deyò a. Nou p ap kopye sou pyès nèg, èske w konprann? Nèg yo ap fè afè pa yo, nou menm n ap fè afè pa nou. E se youn nan bagay ke nou di ke mizik se yon eksperyans li ye pou nou. Nou konn sa k rele mizik, nou ka pale de mizik, e nou ka pwomote mizik. E nou ka pwomote, nou la pou pwomote anpil lòt bagay tou. Small business, big business, it doesn't matter. Nashville, so far nou gen 2 moun, 2 business n ap pwomote. N ap ret tann lòt business toujou rele nou nan 615 484 32 53. Ok? Just rele nou kounye a la, pa tann se lè nou pral kòmanse gen 1000 moun k ap gade show a, lè sa w pral rele nou. Lè sa m ap oblije chaje w. M deja di nou sa deja. So right now, I'm just helping out. Just call me. So what, we can actually help you out with your business. It doesn't really matter. So, ankò yon fwa, n ap di tout moun yon gran mèsi, se te yon plezi. E nou p ap ale nan lis ankò. So, n ap bay randevou weekend nan, ok? Weekend nan la, n ap fè yon lòt show. Nou pa konnen si nan Kafou a nou prale. Èske ou konprann? But, like, we mobile, so we can move, you know, we can actually take our equipment and go anywhere and then make it happen. Ankò yon fwa, se te yon gran plezi. N ap salye tout moun ki te anba show a. N ap di tout moun mèsi. Kontinye sipòte, kontinye pataje, kontinye voye like, kontinye voye thumbs up. Èske ou konprann? Kontinye abòne tou. Abòne, abòne. Epi, jan nou di a, by next year, by the end of next year, we want to have, like, at least 10,000 followers. Flip Mo Show. Once again, thank you so much. We out of here.